Bonjou, bonswa, depan de lè nou pral gen chans gade videyo sa. Jodi a nou fè videyo sa sou objektif e retire kòb e 10% nan AFP. Ok, men videyo sa li plis konsène yon moun k ap viv Chili e ki swadizan fè yon tramite, yo poko voye repons ba li. Nou pral montre w kòman pou konsilte Estado tu solicitud, ya, sa vle di pou kontwole eta e tramite w la, pou wè kòman l ye, èske yo apwobal li, osinon èske yo rechasal. Ebyen se sou objektif sa jodi an nou vini pou nou montre w kòman pou konsilte e eta e tramite ke w fè nan plan vital AFP, nenpòt AFP li ye a, ya. Men m ap pran yon egzanp avèk nou la ki trè kout, ki vrèman fasil pou nou kapab jere tèt pa nou. E m ap byen di nou tou, pou nou konsilte l, se menm mesaj lè nou fin fè tramite a yo voye ba nou an, e nan mesaj yo voye ba nou sou menm kont Gmail lan, se nan espas sa tou n ap jwenn posibilite, m pral montre nou, pou nou kapab antre nimewo folyo an, ansanm avèk lout nou pou nou kapab konsilte estado e solicitud nou an. Dja, nou prale byen rapid pou nou ka fè sa. Men m prale sou kont Gmail paske lè nou fè tramite a, y ap voye mesaj la ba nou sou kont Gmail. M pral montre nou kòman m pral fè rechèch e mesaj yo te voye ban mwen sou kont Gmail la pou m kapab al konsilte eta tramite m nan. Ya? Sa se kont Gmail lan. M panse nou wè, m ap tape dwèt mwen sou li. Men lè m rive sou kont Gmail la, m pral anlè a nan ba de rechèch lan, m ap tape AFP. Paske m gen anpil mesaj, se konsa pou m antre sou li pou m kapab jwenn mesaj ke m bezwen an. Lè m fin tape AFP, wè l moute anlè la, m tape dwèt mwen sou li. Epi tout mesaj AFP voye ban mwen yo, m ap gen posibilite pou m jwenn yo la. Epi nan menm espas sa, m pral jwenn posibilite pou m jwenn kote pou m al konsilte eta tramite m nan. Ok, w ap wè la m gen plizyè mesaj ki konsène avèk AFP, men sa m bezwen an se sa. Comprobante yo te voye ban mwen an. Ya, comprobante a se ladan. Nan menm comprobante yo voye ba ou an se ladan, eskize, w ap ka jwenn posibilite pou e gen kontwòl e tramite w lan. M tape dwèt mwen sou li. Lè m tape dwèt mwen sou li, sou mesaj e AFP te voye ban mwen an. Ok, m pivote ekran anlè. W ap wè nan zòn sa kote ki di konsa, revise tu solicitud. Wè li? Aki. Epi m tape dwèt mwen sou li. M panse n ap swiv. Lè m fin tape dwèt mwen sou li, li voye m, li ban m entèfas sa konsa yon lòt fwa ankò. W ap wè la yo di konsa, consulte la, consultar solicitud. M ap tape dwèt mwen kote w wè m sot ansèkle a. Lè m fin tape dwèt mwen, m pivote ekran anlè. Ok, wè li? M desann li la pou m kapab montre nou. W ap wè la yo di w nimewo de folio avèk nimewo e swa lout. La m pral mete lout lan. Swiv byen. Ya nou wè, m pral nan espas sa kote ki di nimewo folio a, m pase nimewo folio a, n ap wè nimewo folio a yo voye ba nou an. Kidonk, m an ti jan an reta nan lè m ta fè videyo a, men m panse pa janm gen anyen ki ta. Gen moun k ap bezwen videyo a, l ap itil yo. Tankou lè yo fin fè tramite a, lè yo bezwen konsilte solicitud lan pou yo wè si yo rechasa oubyen si yo apwobal yo. Ya, sa se nimewo folio a m ap antre kounya la. Ya, otomatikman m fin antre nimewo folio a, w ap wè anba la kote ki di konsa ver mi solicitud. Epi m tape dwèt mwen sou li la. M panse n ap swiv. M panse nou wè, m prale la ankò pou m kapab ouvri plis detay sou sa yo nan rezilta yo ban mwen. Lè m tape dwèt mwen la, w ap wè tu solicitud de retiro único de fondo, sa e nimewo folio a. Sa vle di, m te fè tramite a le vendredi 21, el viernes 21 de agosto, e 20, 2020, ya. Se encuentra aceptada. Sa vle di, yo aksepte trámite m nan. Ya, ebyen se konsa, e ki li trè fasil, yon bagay ki trè fasil, se konsa w ap kapab kontwole solicitud ou. E nan menm comprobante yo voye ba ou an, men ou prale sou kont Gmail ou, nan menm comprobante a w ap jwenn posibilite a pou kapab kontwole, w ap antre nimewo folio avèk nimewo loto pou kapab konsilte solicitud ou. Ebyen se sa nou te pote pou nou, jan m di nou an videyo sa li plis konsène yon moun k ap viv Chili paske se yon kòb AFP pou prezidan li menm, mesye gwoup senatè e depite ki te goumen kont e jis pou sa te kapab apwobal, ebyen sa te vin apwobal epi yo te bay posibilite pou moun retire kòb la. Ebyen se moun ki swadizan t ap travay, ki gen kòb nan fondo AFP, ki gen posibilite pou retire kòb sa tou. Fò m byen di nou, si w pa t ap travay, ou pa gen yon kòb, e yon kòb pansyon kòb sa ye, ebyen ou p ap ka retire l. Se moun ki gen kòb pansyon, m panse moun ki konn sa m ap di an, l ap deja wè l, men nou menm ki pa konnen, se sa k fè m oblije bay yon ti eklèsisman sou sa. Dakò? Ebyen se la m met yon fen avèk videyo a. Tchaw tchaw, a la pwochèn.